Bon, moun n ap gade yo la, se manman ak pitit, Nadine Jean Baptiste ak Octavia Jean Baptiste. Moun sa yo se 2 moun ki riske jiska 10 an prizon pou koze food stamp. Ou poko bezwen fè kè sote, ou pa mande m koze, m pral ba w koze. E m pa konn si sa konn rive w, ou menm k ap aplike pou food stamp, ou wè yo ba w ti benefis food stamp lan, epi poum, lè w gade, ou wè gon lòt moun ki itilize food stamp ou. Ou gen dwa gen 1000 dola sou food stamp lan, epi dikou, ou just gade ou wè food stamp ou disparèt, yo di w gon moun ki gentan itilize l nan yon lòt state. Ebyen nan Rhode Island, yo fè w konnen yo kenbe 2 moun sa yo, manman ak pitit. Manman an t ap travay nan Access, asireman, nan menm sistèm nan, li konn sistèm nan byen. So depi w annik gen kòb ou sou food stamp lan, yo menm, yo, kisa yo fè, yo chanje pin pa w la oubyen yo konn pin nan, paske yo nan sistèm nan, y annik ale, yo itilize l, yo achte, men yo estime ke nan tan moun sa yo ap fè fwod sa a, yo gaspiye plis ke 190 mil dola. Yo jwenn ke moun sa yo gentan depanse, achte manje sèlman avèk food stamp. E lè yo vin imajine, yo gade, yo wè se food stamp lòt moun yo itilize. Sa a m konnen anpil moun ke sa rive nan Orlando, ke moun nan just annik rete, li gen food stamp li, epi lè l gade yo di l gon moun New York oubyen gon moun Boston ki itilize food stamp li, ki dechèpiye kat li a. Ou pa janm ka konprann sa, lè w al nan biwo an, moun yo di w pa konnen kòman sa rive, se scam, se sesi, se sela. Enben, se moun sa yo k ap travay anndan òganizasyon sa, k ap travay anndan biwo sa, k ap travay anndan sistèm nan, yo konn tout sistèm nan, depi yo vle, yo pran kont ke yo vle, y achte manje sou kat ke yo vle. Sa vle di ou menm ou toujou pèdi, pa gen okenn eksplikasyon yo toujou ba ou. Enben la, lapolis nan Rhode Island te arive mete lapat sou 2 moun sa yo, manman an avèk pitit li, kòmkwa ke sa se yon krim federal ke li ye, e yo jounen jodi an la, y ap afwonte leta kòm kriminèl, kòm fwod, yo riske jiska 10 an prizon. Men, lefè ke poko gen yon santans ki pran kont yo, pa gen moun ki ko ka di konbyen tan y ap ba yo egzakteman pou krim sa ke yo komèt la, paske se yon krim ke li ye, e se yon krim federal ke li ye, e son, kòmsi m ta di w, son fwod ke yo pa tolere, se menm jan w te pran kat de kredi yon moun w ap itilize l, se menm jan w te pran kont bank yon moun, ou antre sou kont bank moun nan w pran kòb li. Se konsa yo konsidere sa 2 medam sa yo ap fè la. Men dam nan li menm kòm l ap travay nan Access, li gen tout aksè avèk tout kont moun, tout kat moun. M pa konn kòman yo, m te konn ap poze tèt mwen kesyon kòman yo konn fè bagay sa. M te konn panse kèk moun ki nan lari ki vòlè bagay moun yo oubyen m pa konnen. Sèlman moun nan konn annik rete l wè li gen kòb li sou food stamp li epi l annik rete l wè l disparèt. Antouka, se gwo koze. M pa konnen si se Ayisyèn yo ye non, men m pral fè yon ti envestige sou èske se Ayisyèn yo ye paske jiska mentnan sèlman nouvèl la gaye nan peyi an la e anpil moun pran souf kote ke kòb pa t ka rete sou food stamp yo. Enben la, se Nadine Jean Baptiste avèk Octavia Jean Baptiste moun sa yo ki anba kòd nan men lapolis nan Rhode Island, kote ke yo kenbe yo kòm moun ki ap itilize food stamp moun, e jiska mentenan la, yo gentan itilize plis ke 190 mil dola sèlman nan food stamp. Achte manje. Ala moun yo manje papa. Antouka, e fè m konnen nan kòmantè sa w panse, e èske w panse yo merite 10 an prizon an, èske w panse yo pa merite l, e fò m di w byen ou menm ki pa konn sa k food stamp lan, food stamp lan se èd leta ba ou. E pa egzanp, ou vin isi a lè w poko ap travay, oubyen gen de seri de granmoun ki, konprann, ki pran retrèt yo, yo gen dwa ba yo food stamp, ou gen dwa gen pitit la, this that, so, gon kategori de moun ki kalifye pou li, enben ou menm lè yo ba w food stamp lan, pou w fonksyone sèlman manje w ap ka achte avè l, enben moun sa yo menm kisa yo fè? Lè w panse w pral achte manje, ou konnen w gen yon 400 dola, ou konnen w gen yon 600, ou konnen w gen yon 1000 dola, epoutan moun sa yo, yo menm yo gentan pran kòb la san ke yo pa konnen epi kat ou nan men w. Tande byen, kat ou nan men w epi yo menm yo gentan achte sou kat ou. Se menm jan yon kat bank li ye, ou just achte pou foure w peye. Donk, m pa panse yo menm sèlman t ap, m pa panse yo pou kont yo, m panse gen lòt moun toujou, men m panse gon souf ki pral pran avèk moun ki gen food stamp ke yo abitye itilize sou yo san ke yo menm yo pa menm rann kont menm. So, mwen pa kwè moun sa yo t ap ka itilize, e m pa kwè se moun sa yo sèlman. Asireman, si yo chèche toujou, y ap jwenn nan tou menm antouraj moun sa yo, nan menm kòlèg dam sa, nan menm biwo a, m panse yo kapab jwenn lòt moun tou ki ap fè menm zak sila. Antouka, e di m sa w panse nan kòmantè, èske w panse yo merite 10 an prizon an oubyen just padone yo?